bonjou, bon apremidi, bonswa. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, nan Ti Bondye Show avèk yon lòt show pi danble. Ok? Pi danble. And se konsa bagay yo ye. Toutan ke w ap viv, ou sipoze fè pwogrè, ou sipoze gen plis lespri. Se sa fè w ap wè show m yo, youn apre lòt, yo toujou pi bon. Se sa fè m di w swiv mwen. Klike sou ti klòch la, lè w wè m mete pou ka bon, ka sone w pou fè konnen lè ke m gon lòt videyo poste. E subscribe oubyen abòne, jan yo di la, abòne pou ka konnen ke lè m mete videyo tout bagay sa yo, y ap ede w. Paske mwen m di w deja m p ap sispann. M la, m la nèt. E se pi fò m ap vin pi fò. Paske mwen menm m ap aprann de videyo yo. Se pa sèl ou menm m ap antrene, m ap antrene tèt pa m tou. M gon rezon byen detèmine ki fè m ap fè sa la. Ou gen dwa poko konnen l kounye la, men w ap konnen l yon lè kanmenm. Ok? An nou pati. Avanyè, mwen gon sijè m ta renmen, m gon lòt bèl sijè. Sijè sa mwen m panse l bon anpil. M ta renmen pale sou li. Pou ki rezon yon fanm oubyen yon fi chwazi chanje jan yo ye? E m ap pale, oblije bezwen yon pi gwo dèyè, oblije bezwen yon pi gwo tete, oblije bezwen chanje koulè po yo. Pou ki rezon? Sa k fè sa? Èske se Bondye n pa gen nan vi nou oubyen èske se tip de edikasyon ke nou fè a ki fè sa oubyen èske n ap chache yon mond kote ke pou nou ka santi nou nan po nou? Oubyen èske se Bondye w la ki di w fè l? Mwen kòm m pa gen repons lan. Avan menm kòmanse fò m di w ke mwen menm m pa gen anyen avèk yon moun ki chwazi ke ou chwazi chanje po w, chanje koulè w, fè dèyè w vin pi gwo. M pa jije w, m pa gen anyen, men mwen menm m ta renmen konnen pou ki rezon ke, kisa k pouse yon moun fè l. Le pli souvan nou ap di ke n pa santi nou nan po nou, fè yon bagay ka fè w byen. Mesaj mwen m ta renmen pote pou nou, m ta renmen w konnen. Èske w konnen sa k ap ret tann ou apre ke ou fin jwi siksè gwo dèyè sa, paske tout bagay pa rete nèf, tout bagay vin vye, paske m panse ke gwo dèyè sa li ap gen pou l vin vye, tete sa l ap gen pou l vin vye. Lè m di w vye, gon jan lè w vin granmoun, ou konnen kòman l pral parèt sou ou, èske w ap toujou renmen l menm jan an, oubyen kiyès w ap bat pou enpresyone? On moun w ap bat pou enpresyone, oubyen se tèt w ap bat pou enpresyone, oubyen se Bondye w la w ap bat pou enpresyone? Pou ki rezon k fè w fè l? Pou ki rezon w oblije ap chanje po w? Ou ta pran tankou mwen menm, on nèg, gade, m vrèman nwè. M ta chwazi chanje po m? Non. Ou konn pou ki rezon m p ap fè l? Paske menm lè ke mwen m te soti nan mizè, sa pa vle di ke m pa konnen, m pa konn valè m. M konn valè m. M pa wè, m pa kwè gen yon moun ki santi, ou pa ka pi konfòtab ke mwen menm la. Men pou ki rezon ou oblije ap chwazi chanje koulè w, chanje po w? Pou ki rezon? Kisa w jwenn ladan l? Bon, m p ap janm konnen paske mwen m pa janm fè l. Ni m pa jije w tou. Men mwen m te vle pote yon ti eklèsi sou li. Pou moun ki gen, k ap gade choz la, si ta panse oubyen vle fè sa, m ta vle di w, mwen menm m pa panse ke se yon bon chwa, ni m pa kwè kot Bondye tou se yon bon bagay li ye tou. Pandansetan, si Bondye di w fè l, fè l. M pa jije w. M pa la, m pa plase m pou jije pèsonn. Men, m vle fè w konnen ke gon apre aksyon sa w poze a, ou chanje l la, gon reyaksyon k ap vini apre l. Si w pa t konn sa, m vle w konn sa, nenpòt sa w fè a. Tout sa w fè nan lavi, tout aksyon w poze ap gon reyaksyon dèyè l. Mwen la pou m preche nou byen, pou n fè byen. Ou gen dwa pa ret konn, ou pa konprann sa, ou pa ret konn, ou pa konprann sa, mwen menm mwen la pou m fè w konn sa. M pa panse sa se yon mouvman pozitif li ye. Ou sipoze renmen tèt ou jan w ye. Ou pa ta sipoze chanje kò w pou yon moun, pou w enpresyone yon moun. Ou pa ta sipoze ke ap bat fè lòt moun kòmsi se ou menm ki pou ap chache chanje pou lòt moun ka asepte w. Lavi w pa ta sipoze konsa. Ou pa ta sipoze konsa. Paske moun ou ye a, moun Bondye ap vin, depi w gen Bondye nan lavi w, moun Bondye ap voye vin sou ou a, jan w ye l ap pran w. Jan w ye a l ap pran w, pou egzanp, mwen menm, m pa ka wè fi k avèk fo tete, byen fo dèyè. M pa ka wè yo vre non. Men sa pa vle di ke m pa renmen yon fi ki gen bèl dèyè. Men depi m konnen se fo dèyè w genyen menm ou pa enterese m menm. M renmen bagay natirèl. M renmen Bondye. M renmen Jezi. M renmen, se bagay sa yo m renmen, m renmen bèl bagay. Depi w deja fè sa, nan, pou mwen menm, ou pa la. Si w fè sa, tip de moun mwen menm, mwen, e pa tip de moun mwen ye a w ap prale met sou ou. Bon, m panse ke, espesyalman anndan legliz, yon moun pou anndan legliz w ap priye Bondye, pou low self esteem, m pa konn kòman m te ka di fraz sa, pou gen low self esteem konsa, kòmsi ke ou pa bay tèt ou valè konsa. Si w rive nan yon pozisyon ke pou w ap chanje, pou w ap chanje, pou w ap chanje dèyè w, pou w ap fè l vin pi gwo nan pozisyon sa a, èske w al konprann ke ki moun w ap prale met vin sou ou? Oubyen ki espyon, oubyen ki maladi, ki bagay w ap prale vin met sou ou? Èske w al panse a sa? Mwen, m wè tout fanm m wè k chanje ap fè dèyè yo vin pi gwo. M gon grenn bagay m ta ka di, yon grenn ide m gen pou yo. Si w nan chanje ide, si w santi w si w twò sipèsta, ou wè fò w ki vin gen gwo dèyè, w ap vin fè plis, k ap vin fè w plis, k ap vin fè w vin plis sipèsta. Ebyen, ou mèt tou lage kò w nan pwostitit. Se tou lage w nan pwostitisyon. Jan yo di l la, m pa fin konnen l, nan pwastitit. Tou lage kò w, paske la, w ap fè plis lajan, la w ap fè plis siksè. Wi, l ap pi bon pou ou. Paske yon fanm gwo dèyè, kiyès ou rale sou ou? Se yon nèg ki renmen pwostitisyon, ki se nèg ki renmen, ki sa, ki renmen ke lè y ap fè l, lè y ap fè l avèk fanm tankou w. E moun sa yo, m pa kwè ke yo menm bezwen w pou yo fè w fè yon fanm maryaj non. Moun nan gen dwa pran w pou yon 5, 10 minit. Dayè plezi a se yon 5, 10 minit li dire. Li pa rete, kiyès n ap bay manti? Nou pa ka bay youn lòt manti. Se yon 5, 10 minit li dire. Alò, m panse ke si w ale, si w al nan baz sa, w al nan baz pwostitit la, w ap jwenn plis moun ki anvi w, ki bezwen w bagay sa yo, epitou w ap fè plis kòb. Paske tout sa w fè, m panse ke se paske w panse ke l ap pote yon siksè nan lavi w, nan kèlke sòt la. Ekonomikman, tout lòt fason ou ka dwa panse l la. Se siksè n ap chache. Si w fè l, se paske w bezwen, ou santi w pa konfòtab. Paske tout sa w fè, l rale yon bagay vin met sou ou. Bagay fòm sa, kisa l rale? Se nèg ki deyò a k ap chache fanm. E nèg sa yo, lè y ap chache fanm, bon, mwen menm se fanm, lè moun nan ap chache fanm, se pa yon sèl fanm l ap chache. Se goute l ap mache goute. L ap mache goute. Enben, al nan endistri sa. Al nan endistri sa. Enben, w p ap dèyè fè siksè vre. W p ap dèyè fè siksè. Si w panse ke w ap nan, franchman, li pa fè sans pou mwen menm. M pa konnen si se sèl mwen menm ki wè l konsa. Si w se yon fi, ou wè ke pou fè siksè nan lavi se dèyè w pou chanje oubyen pou yon nèg, pou w atrakte, pou w atire yon nèg nan lavi w se dèyè w pou chanje oubyen tete w pou vin fè pi gwo oubyen pi piti, se lips ou oubyen nen w pou chanje, pou fè pou atrakte yon moun vin lavi w, pou fè yon moun renmen avè w. Sa k di w apre w fin fè l l ap rete ansanm avè w? Aprè aksyon sa yo, èske w ap ka rete avèk reyaksyon ke l pral ba ou a nan lavi w? W ap ka viv vi w? W ap kapab? Panse avè chwa n ap fè yo non mezanmi. Ann fè bagay ki gen sans non. Nou kite lajan, n ap kouri dèyè lajan, n ap kouri dèyè piblisite, kòmsi ke ki pap itil nou anyen pandan se tan mond lan ap pase nou la. Bondye, bon. M panse ke si Bondye te la, mesye, e pa m pa di l te, si l te la non, si l te kòmsi ke, ou konprann sa m vle di w la. Men, nou bay Bondye depi wi. Nou bay Bondye depi. Se paske sa gen anpil moun ki ka panse ke mwen menm m panse alanvè. Bon, kite m panse alanvè paske m panse gen anpil moun ki panse menm jan ansanm avè m. Kwayans sa, m genyen l. M genyen l. Paske mwen menm nan je pa m, franchman, sa pa nòmal. E m pa jije w. M pote ti eklèsi a, paske si yon moun ke ou ta anvi fè sa oubyen w ap sanble kòb pou al fè sa, m panse ke si w arive tande show sa, sa ka chanje ide w. Sa ka chanje ide w. Petèt ou pa konnen aprè aksyon sa, moun nan k ap ba w konsèy pou fè l la, li menm se biznis l ap fè, gen anpil bagay, gen ti bagay tou piti ke ou pa menm wè yo menm. W ap pran anpil risk, w ap riske vi w, ou ka mouri pandan w ap fè l la. Pou ki rezon? Pou enpresyone yon gason oubyen plizyè gason? Pandansetan, pandan w ap enpresyone l la, w ap di ou marye, ou marye oubyen ou fiyanse. Han? Ou marye, ou fiyanse oubyen ou gen nèg w ap viv avèk yon nèg anndan lakay ou, nèg la k pouse w al fè l? Pou ka fè l plezi? Menm lè m panse se yon nèg ta mande w fè yon bagay konsa, w pa ta fè l. Sa twòp pou lanmou. Lanmou an pa rive jiske la, monchè. Ou gon espri k ap viv nan ou, ou gen espri Bondye k ap viv nan ou wi. Ou gen espri Bondye k ap viv nan ou wi. Bagay sa ou pa sipoze fè l. Alò mwen m ta byen konpe konsa, m ta kite yon fanm di m twò lwè oubyen ou pa renmen fòm nen m pou m chanje l pou ou. E poko kounye a. E poko kounye a frè pa m oubyen sè pa m. E poko kounye a. E zafè sa a, ou wè Bondye di pa jije pèsonn. Nou tout gen defo pa nou. Byen petèt Bondye pa l la di l sa alèz, li fè l. Kite yo fè l. Men ou menm, konsèy m gen pou ou, li gen yon reyaksyon k ap vini aprè aksyon ke w poze a. Li p ap bèl non. M pa konn sa l ye. Dayè m pa fè l deja. Men m gentan konnen l p ap bèl. E li ka koute w pli, li ka koute w menm vi w. Poukisa w oblije ap chanje koulè w? M wè gen anpil nan nou ki gen bèl ti koulè sou nou, bagay sa yo. Nou bezwen grimèl. N ap bat pou n antre kò nou nan mond grimèl. Si Bondye te vle w grimèl, l t ap fè w grimèl. Pou ki rezon w oblije vin grimèl? Pou ki rezon w pa al chache panse menm jan avèk moun ki blan yo, si e sa w bezwen fè? Al chache panse menm jan avè yo. Paske anpil nan yo, ou wè lè yo fè yon chwa, m panse ke yo deja konnen ki chwa yo fè a. Lè yo fè yon chwa, yo asire, yo pa fè chwa pou kòmsi ke paske yo bezwen yon bagay. Anpil ladan yo, m panse yon gwo mwayèn, yo fè chwa sa, se paske yo santi yo nan po yo le pli souvan. Men, bon, kòmsi w di m lè w chanje koulè w, ou santi w nan po w. Kite w avè ide w. Men, m panse ke mwen menm, si m bezwen a blan, si m bezwen vin menm jan a blan, se pa po m pral chanje. M ap fè blan asepte m ak koulè po sa, men mwen menm m ap pran sa k anndan tèt li a. Se sa k anndan tèt li a m bezwen. Kisa m bezwen ankò? M pa bezwen po m parèt menm jan a. M deja di nou sa. Ou gen dwa pa konnen m, ou pa respekte m. Ou pa konnen m. Ou pa pa respekte m. E pa pou ou pa respekte non, ou pa pa respekte m. Menm lè ke ou pa konnen m, w ap respekte m. Bon, ou pa konnen m pou w pa respekte m. Ou ka griyen dan sou mwen dèyè kamera jan w vle, whatever. Men lè w wè m respè ou genyen pou mwen, pou respè m mande w la, w ap ban mwen l, paske mwen menm se sèl sa m mande tout moun, respè. W ap ban m respè a. W ap ban m respè a. Ekonomikman, ou gen dwa di m pa nan menm kapasite ansanm avè w, men mwen menm, e sa m gen nan tèt mwen, baz pa m, m pa panse gen moun ki genyen l plis pase m. M pa panse sa. Paske mwen menm m se yon nèg m kwè ke nan edikasyon. M toujou ap bat pou m edike tèt mwen nan yon fason pozitif. E sa fè sa ke wè mwen menm m kreye Ti Bondye Show. Sa m konnen pou m pataje l ansanm avè nou. Paske m pa egoyis. M ta renmen wè tout moun fè byen. Tout moun fè byen. E pou ki rezon mwen menm m renmen pou moun fè byen konsa? Ki avantaj m pral jwenn ladan l? Kisa k atire m ladan l? Se yon bagay trè senp. Bagay trè senp. Paske m ta renmen byen pou tout fanmi m. M ta renmen byen pou pitit mwen yo. M ta renmen fè byen, m ta renmen byen pou tout moun ki alantou m. Se rezon sa a ki fè m mande w fè byen. Rezon sa. M gen 2 timoun la. M pa kwè gen anyen mwen m renmen sou tè sa pase yo. Pitit w ap leve a. Demen si Dye vle w gen dwa wè se avè l, avè pitit ou l pral renmen. E pa mwen k ap fè chwa pou li. Men, si m di yon bagay nan ti videyo sa w tande l, ki al pèmèt ou jere timoun ou yon lòt fason, mwens tèt fè mal pou mwen lè pitit ou al renmen a pitit mwen an. Mwens tèt fè mal pou mwen. M p ap di, o Bondye, pitit mwen al fè move chwa. Men mwen menm si m te fè devwa m, tanke m ap edike pa m nan, epi m konn sa, m al fè egoyis, m pa vle di w men ki jan m pase pou m bay pa m nan yon sòt de edikasyon, pou ta fè menm nan pou pitit pa w la. Demen si Dye vle. Pitit mwen ap echwe. E sa n pa ka konprann nan. Nou panse ke fè byen se renmen byen pou tèt pa w. Non, se pa renmen byen pou tèt pa w. Se fè byen pou tout moun. Se sa k fè sa, se sa m ap jwenn ladan l. Se edikasyon pitit mwen ap fè. Se sa k fè sa w ap wè. Fè anpil efò menm pou m pa, kòm m pa yon moun ki renmen di betiz ditou, ou p ap jwenn betiz paske m konnen ke nan 10, 15 an ankò pitit mwen ap gade videyo sa yo. Y ap gade l. M p ap retire yo. Y ap toujou rete la. So, sa fè sa m fè m vle fè byen. Se poutèt sa. Paske m renmen moun, m renmen lè wè lè moun fè siksè. M pa bezwen prezidan, m pa bezwen al goumen dèyè prezidan kòmsi ke pou m di w men sa k nan tèt mwen, o ou te ka fè byen, ou te ka reyisi. Mwen menm nan sans pa m, m panse ke m reyisi e m pa vle rete la toujou. M panse ke m reyisi pou kote m soti. M panse m reyisi. Fè m sa m fè a. M pa al kay dyab yon jou. Senpleman kwè nan Bondye. M priye Bondye. Pafwa m priye Bondye e menm lè pèsòn pap gade, a de, m kriye ba li e wè m wè sa m mande a m jwenn li. M jwenn li. Ou ka fè l tou. M panse ke men si w te gen kwayans sa vre ase e tanke w ap achte krèm pou chanje po w bagay sa yo, lè w di Bondye chanje w, chanje po w, li te kab chanje l, bon ou pa gen kwayans sa ase. Ou p ap wè l. Ou p ap wè l. Antouka medam, pran tèt nou, pa kite gason ap fè nou fè de vye desizyon ke nou pral rayi demen si Dye ve. Bon, kè m fè m mal pou nou paske m wè jounen jodi se Satan k ap mennen. Satan fin pran, Satan fin pase nèt. Satan ap byen pase la. Mwen menm m ap bay Bondye, m mande Bondye pou l ban m opòtinite pou m travay pou li. M ap travay pou Bondye. M a wè ke èske sa k toujou dèyè, sa k kwè yo, sa k gen vle gen kwayans yo, èske m kapab ede nou pou n antre tèt nou anndan. Nou kapab. Ou pa bezwen pafè pou antre nan pou sèvi Bondye. Pa okipe pastè k ap di w bezwen pafè a, pa okipe madanm ou oubyen pitit ou, fanmi w, zanmi w k ap di w bezwen pafè a. Di tout a Bondye pa t vini pou moun ki pafè yo. Bondye pa t vini pou fanm ki pafè yo. Se pou ou menm ki ap ki gen anvi chanje koulè w la, ou menm k ap benyen nan peche a, se pou ou l vini. Al legliz. Al legliz konsa. Se yon la yon sèl, se yon sèl bagay la l ap pran. Yon sèl mesaj l ap pran pou chanje wi. Yon sèl mesaj. Kit ou te fi ou te gason. Al legliz. Kon mesaj pa w la ou jwenn li, w ap wè. Tout mal ou te konn ap fè w ap kite yo tout nèt. Sa ka rive ou p ap kite tout yon sèl kou, men w ap kite tout nèt, w ap avanse plis, w ap avanse plis devan Bondye. Sa e sa. Ou sipoze viv ou jan w vle, jan w vle fè w plezi. Men avan tou, èske l fè Bondye w la plezi? Se pa mwen non pou l fè plezi, Bondye w la. Mwen menm, m deja di w sa, yon fanm k ap chanje dèyè l, m pa pran plezi ladan l. On fanm k ap chanje tete l, m pa pran plezi ladan l. W ap chanje koulè w, m pa pran plezi ladan l. Ou kapab pran mwen menm, m se yon moun natirèl. Natirèl, m pa nan bijou, m pa nan sesi sela. E pa poutèt videyo sa, si w wè m nan lari konsa w ap wè m tou wi. Jan w wè m ye la. Jan w wè m ye la, se yon moun konsa m ye. M tou prè. Tou prè. M pa gen anyen, tout moun mwen ye a, m deja di w li sa m ye a. So, m panse ke chwa w fè yo e pa pou atire moun de stil de moun mwen yo, ke m ye a. Antouka, se te toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. Rete toun pou yon lòt videyo menm jan. Ok, pa bliye abòne, pataje videyo a pou moun ke li ye a. Li pa pou nou tout, men pataje l pou l ka rive jwenn moun li vle ye a, pou moun li ye a. Ok, ankò yon fwa mèsi anpil.